M ap di nou bonjou, depandaman de lè n ap koute a, kote n ap koute a. Se Mrs P56. Pa bliye, abòne, pataje, like e kòmante. Jodi a m pote yon bon ti bagay pou nou. Lè m di nou bon ti bagay la, ki pral ede nou fè yon extra income. Li pral ede nou fè yon extra income si nou tande sa m di nou an trè byen. Mwen menm lè moun ap pale, m toujou renmen pran konsèy. Si l bon, m kenbe l, si l pa bon, m kapab mete l yon kote. Gen de konsèy yon moun ap bay, li kapab bon pou mwen, pou ou l pa bon. Èske w konprann sa m di w lan? Chak moun fè volonte sa w santi ki bon pou ou. Men sa m pote jodi an la, m kwè l ap bon pou tout moun ki genyen avantaj la, yo kapab pran li e y ap wè y ap gon extra income k ap vini. Pa bliye pataje li avèk lòt moun ke w konnen ki kapab patisipe nan fè income sa a. Ban m di nou. Mwen menm, m tande, m gen 2 coach nan YouTube. M gen mesye Abner Gelin, mwen genyen coach Delhomme, Emmanuel Delhomme. 2 moun sa yo mwen tande yo, e gen bagay yo di mwen mete yo an pratik. Premye bagay la, m toujou ap tande Abner Gelin. Si w bezwen enfòme w de yon seri de bagay k ap pase nan mond lan, de yon seri de bagay ki pou ede w fè kòb tou, ou kapab al tande Abner Gelin. Si w bezwen fè kòb tou, ou bezwen mete kòb nan pòch ou, Gen bagay ou bezwen al tande Emmanuel Delorme. Èske w konprann sa m di w lan? 2 moun sa yo se coach mwen yo ye. M pran yon bagay nan men chak moun epi mwen kole yo. Pou investment, m te kòmanse avèk Abner Gelin, m pran yon pati nan men Emmanuel Delorme. Pou Airbnb tou, m kòmanse avèk Emmanuel Delorme, m al pran yon ti bagay nan men Abner Gelin. M fè vice versa. Ou konprann sa m di w? Ou menm k ap pale la, ou gen yon kay ou rete ladan li, ou menm sèl grenn! Pa vre? Ou gen yon kay 3, 4 chanm a kouche, ou menm a mari w, ou te gen timoun yo nan kay la, timoun yo fin ale. Kòman w fè w ap konsève chanm pou timoun ki byen lwen, ki p ap menm tounen lakay ou ankò? Ake! Gade yon dezòd! Ou pa konnen ki valè bagay, ki valè ti kòb, ti enkòm ou ka antre avèk 3 chanm sa oubyen 2 chanm sa? Hee! Mwen menm se pa bagay m ap di w san m pa konnen non. Se de eksperyans ke mwen fè ki fè m ap di w li. Èske w konprann sa m di w? Ok, ban m di w yon bagay. Ou fè, ou bezwen kòmanse fè Airbnb a. M pa gen pwoblèm. Kontakte Mrs P56. M ap walk you through kòman pou w degaje w. Si m blefo menm, ou te mèt kote w ye a. Ou voye yon ti kè ban mwen, m ap vini, m ap vin anrejistre ansanm avèk ou. Èske w konprann sa m di w la? M ap ede w fè tout sa w sipoze fè nan bagay lan pou kòmanse. Se pa lajan m pral fè sou ou. Se pa lajan m pral fè sou ou. Si w peye yon tikèt mwen m vin ede w, se Airbnb k ap peye w, lajan w se nan men w l ap batay, m p ap travay avèk Airbnb, m p ap travay avè w ni non plis tou. Men, mwen wè ke ou menm k ap fè 2 djòb, 3 djòb, ou gen dwa lage yonn. Si w gen 4 chanm a kouche, ou te mèt se nan lwe ou ye wi. Moun pa konn biznis ou. Ou nan lwe, ou gen 2 chanm a kouche. Koukouman kò w yon tan pou avèk timoun yo. Pran 2 chanm sa. Mete l nan Airbnb. Mete l nan Airbnb. Kisa w ap tann? M pa ka konprann. Ban m di w yon bagay. Lè w lwe yon chanm, ou peye, ou lwe l 50 dola pa swa, ou lwe l 75 dola pa swa, ou lwe l 100 dola pa swa. Imajine w, selon jan ou resevwa kliyan sa yo, selon sa kote kay la locate, selon jan ou ramase kliyan w yo, kliyan w yo ap ba ou bon review. E tout moun ap vle vini lakay ou pou yo fè yon ti tan. Ou kapab fè 2 jou, Li kapab fè 3 jou, konsa l ka fè yon semèn, konsa l ka fè 2 semèn, konsa l ka fè yon mwa. Pa bliye, se lakay ou w ap fè l. Menm jan w te konn pwòpte kay ou a, w ap toujou kenbe kay la pwòp. E, even pi pwòp toujou. Paske lè se lwe w ap lwe yon moun k ap vini, fòk chanm nan ou make sure ke tout ti pousyè a ki gen ladan l, ou ka fè yon ti touch up avan moun nan vini, ou gentan pase yon twal, paske kay la gentan chita la, li gen yon ti pousyè k ap antre kanmenm. Anba kabann yo, tcheke yo. Twalèt lan, tout bagay sa yo, tcheke yo. Epi kounye a la, lè w fini, tande wi, lè w fini, ou fin kòmanse rantre kò w nan Airbnb, w ap vin ban m rezilta. Pou w wè èske sa li pa yon ti extra income k ap rantre nan pòch ou, nan men ou, chak mwa k ap ede w mete sou sa w gen nan men w nan pou peye bil san w pa bezwen al fè yon twazyèm djòb. Ou gen 4 chanm a kouche, ou gen 5 chanm a kouche, mezanmi. Se ou menm sèlman a mari w ki rete nan tout kay sa. Pran 2 3 ladan li, ranje l byen pwòp, mete bon kabann, pa mete kabann k ap fè do moun nan fè l mal. Èske w konprann sa m di w lan? Mete bon ti kabann nan chanm nan, mete yon, dekore chanm nan byen pwòp, konprann, mete yon ti frijidè ladan li, ou konprann, mete yon ti coffee maker ladan li. Ou gen dwa pa kite moun nan sèvi nan kwizin ou. Men, moun sa si w gen yon lanay, ou kite lanay ou byen clean, byen pwòp. Moun nan gen dwa chita nan lanay la al manje. Si moun nan gen yon manje l achte tou, ou konprann sa m di w lan, li bezwen chofe l nan microwave ou, m pa kwè sa kapab yon pwoblèm. Konsa gen moun tou ki kite yo use tout kwizin nan. Èske w konprann sa m di w la? Se selon jan ou ye. Ou gen dwa pa kite yo use kwizin ou, konsa ou gen dwa kite moun nan use kwizin ou si se yon moun ki pwòp li ye. Èske w konprann sa m di w la? Nan Airbnb a, ban m di w yon bagay. Depi se chanm w ap lwe, ou p ap rantre nan chanm moun nan pou w al nan clean. Se lè moun sa ale, ou pral nan clean. Twalèt la, w ap tcheke li tanzantan pou kenbe twalèt la pwòp. Men andedan chanm nan, ou, epi ankò ban m di w yon bagay. Se ou ki fè lwa w, se ou ki di kisa w vle lakay ou. Imajine w, w ap fè Airbnb, ou di ou pa vle moun k ap fimen. Ou di ou pa vle moun ki gen chyen. Ou di konsa ke ou pa vle, si kay la gen pisin ou pa gen baraj, ou di li pa swit pou timoun piti. Paske ou pa vle pran responsablite w al pran yon timoun, yon moun a timoun, epi kounye a la men timoun nan end up nan pool la, yon pwoblèm rive l. Konsa se ou k pral peye konsekans. Èske ou konprann sa m di w la? Pa gen pi bon ti biznis pase Airbnb. Oubyen, nou rele l Airbnb an jeneral paske gen VRBO, gen Evolve, gen yon pakèt nan lari an. Men Airbnb li menm, ou gen ti grenn chanm nan, ou gen ti grenn chanm lakay ou a, li pran l. Ou gen 2 chanm lakay ou, li pran l tou. Sèl bagay, l ap fè 2 listing ou gen avèk yo. Epi, sa k pi rèd la, se pa yon pakèt kòb yo chaje w. Non! Se pa yon pakèt kòb yo chaje w. Alò, si w bezwen detay, si w menm ou konnen ou gen kay lakay ou, ou gen chanm lakay ou ki chita la pou timoun yo vini, pou yo vin dòmi. O, o! E men poukisa w genyen family room nan li menm, mete yon sofa bed ladan l? Lè moun nan, timoun nan vini, li vin fè 2, 3 jou avèk ou. Ey! M pa konn sa k pase non, w ap oblije kenbe la, paske w pa rete la. Ou nan, ou rete yon lòt kote, ou vin vizite. Se pa fòt mwen. Paske fò m mete ti kay la nan, fò m fè yon ti kòb. Nou menm ki fin granmoun. Nou fin granmoun, nou rete nan kay la, nou retired, nou still kapab pwòpte kay nou. Mete kay la nan Airbnb. N ap fè yon ti kòb anplis. Gade yon dezòd. Pa neglije kontakte Mrs. P56. Anba live, anba videyo a, mete nimewo yo, mete email adrès nou. Di konsa, Mrs. P, m ta renmen ou kontakte m, m ta renmen plis enfòmasyon nan bagay Airbnb a. Se pa lajan m ap fè sou ou non, m ap ede w fè lajan. Paske yon fwa ke mwen menm mwen fin voye envitasyon an ba ou, ban m di w yon bagay. Lè m voye envitasyon an ba ou, si Airbnb ban mwen 100 dola, l ap ba w 100 dola a tou. Ou konprann sa m di w? Se pa kòb mwen fè sou ou. Pase, menm sa l ban mwen an, l ap ba ou l paske mwen menm se mwen menm ki refere w. Lè m fin refere w kounye a la, mwen menm, ou di m konsa, ok Maggie, èske w kapab ban m yon kout men pou m kòmanse l? Se pa peye w peye m pou m vin fè l avèk ou. M ka fè l avèk ou nan telefòn. Si w rete lwen, w ap peye transpòtasyon m pou m vin ede w avèk li. Èske w konprann sa m di w? Paske, imajine w, si m rete lwen, kote w ye a lwen. Oubyen ou son tikè ou bezwen, ou ka voye ban mwen. Epi ou ban m yon kote pou m ranje kò mwen, pou m vin fè travay la avè w, pou m montre w kòman pou kòmanse, kòman w fè ti dekorasyon, bagay sou moun sou konn dekore. Oubyen m ka fè l nan telefòn avèk ou tou. Ou konprann sa m di w? Si se yon aplikasyon w ap ranpli avèk Airbnb, m ka chita, mwen walk you through, ou ranpli aplikasyon avèk Airbnb. Epi kounye a la, tout responsablite a, ban m ba w yon bagay, sa w pa konprann. Moun nan ap vini, se pa ou menm ki tcheke moun nan. Se pa ou ki tcheke moun nan. Se Airbnb ki tcheke, ki fè background, ki pran ID moun nan. Tout verifikasyon moun nan nèt. Pa vre? Ou menm ou sèlman set up paj ou, bèl foto kay ou, bèl foto chanm nan, tout epi ou di men sa ou gen nan chanm nan, men sa ki enkli, men sa ki pa enkli. Lè w fini kounye a la, ou di moun nan konsa, ok, m pa vle chyen lakay mwen, m pa vle moun ki fimen lakay mwen, li pa suitable pou yon timoun. Epi ou di moun nan konsa ke si ou vini ou ta sal kay la anplis, m ap chaje w anplis pou li. Men tan kòb m ap chaje w. Si ke ou ta vini avèk yon ekstra moun, pa egzanp, si ou gen yon chanm se 2 moun li ka pran, moun nan ap vini a yon twazyèm moun, ou di moun nan konsa ke si ou vini a yon twazyèm moun nan chanm nan, w ap peye m tan kòb pa jou. Èske ou konprann sa m di w? W ap peye m tan kòb. Paske, imajine w se pou 2 moun ou menm ou genyen. Ou pa gen kay pou 3 moun. Ou gen pou 2 moun. Si ou gen 2 chanm, moun nan vini avèk 3 moun, l ap pran 2 chanm nan. Si l ap pran 2 chanm nan pou 3 jou, l ap fè rezèvasyon. Ou pa gen pou deal avèk moun nan ditou. Ke Airbnb deal avèk moun nan, li voye kontra ba ou, di w konsa ke men tèl moun k ap vin lakay ou. Ou menm, sa w gen pou fè, ou make sure ke kay la, li pwòp, chanm nan, li pwòp pou l resevwa moun nan. Sa moun nan te expect, sa w mete nan Airbnb an, tout sa w mete yo, li vini yon bagay ki reyèl. Lè moun nan parèt, li wè kay ou pwòp, li wè kòman w aji lakay ou, li menm tou li menm, pou l retounen, paske w ap mande moun ki gen eksperyans nan Airbnb, konsa w ap jwenn yon moun se premye fwa l rantre nan Airbnb tou. Lè l rive lakay ou, li tèlman konpòte l byen, ou menm lè w al bay moun sa feedback, ou sipoze ba l yon bon feedback pou li menm pou l remèt ou feedback la. Èske w konprann sa m di w lan? Moun nan se pa paske l vin lakay ou li, se yon etranje li ye se vre. Men pa bliye, moun sa lè l rive lakay ou li wè akèy ou ba li, li wè jan w resevwa l, li pral fè reklam pou ou. E lè l fè reklam pou ou a ou menm, w ap jwenn plis kliyan. Ou wè sa m di nou an la? Sa se yon lajan kle, sa son, ou tande moun ap di w konsa ke w ap fè milyon nan YouTube, gen Atomy k ap voye bonm deyò a tou, w ap fè kòb ladan li. Èske w konprann sa m di w la? Men sa li menm, sa se lakay pa w. Ou konprann sa m di w? Sa se lakay pa w, sa se ou menm k ap fè kòb ou pou kont ou. Ou pa bezwen moun sou tèt ou, ou pa bezwen ni moun anba w, ou pa bezwen rantre nan anyen, kote ke pou al travay, pou fè sa se ou menm, ou menm sa se ou menm. Airbnb touche kòb la, sèl bagay ou bezwen yon account ke l te saving, ke l te checking, pou mete nan platfòm Airbnb a, pou li menm pou l voye lajan sou account ou. Depi moun nan vini, li kòmanse sou dezyèm jou a, Airbnb voye yon mesaj ba ou, di w konsa ke ok, kòb la ap rive sou account ou tèl lè. Kote sa nou pa ka fè la? Sa plis pase yon milyon wi. Gade yon dezòd. Hey! Mwen menm mwen di nou, mwen vin ede nou pou nou fè lajan. Mwen vin ede nou pou nou fè lajan. Se pa mwen k ap ba nou lajan. Se nou k ap fè lajan pou kont nou avèk Airbnb. Gade, pa rete dòmi. M pa bezwen konn ki kote nou te ye. Anba videyo a m pral lage l. Voye mesaj ban mwen. Voye, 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 voye telefòn nou ban mwen. M pa pè pou m pale avèk nou. Hey! 4 chanm chita nan kay la, n ap peye taks, n ap peye elektrisite, n ap peye mortgage. Nou pa chache yon fason pou nou fè kòb pou nou mete sou bagay sa yo pou nou peye mortgage nou, pou nou peye limyè nou, pou nou peye telefòn. Se yon extra income sa ye wi. Se yon extra income li. Ou wè lè w antre nan Airbnb pitit, bagay la tèlman dous, ou pa mande sòti. Bagay la tèlman bon, bagay la se yon siwo li ye. Ou konn tande siwo? Siwo. Ou pap mande sòti, w ap di, oh, depi tann dat sa mezanmi, m gen kay sa chita la, m gen de twa chanm kay sa chita la, ou plen avèk books. Pou ki rezon? Mete book yo nan garaj monchè. Ou gen de twa garaj devan pòt lakay ou, ou ka pran moun. Ti kay ou pwòp. Ou se yon moun ki janti. W ap fè kòb. Mwen menm mwen vin pote, nou konnen mwen menm depi m gon ti bagay, m pap pa lage l. E sa w wè m lage la, anpil moun, si nou vle avantaj pou nou vin fè an ekstra lajan, pa bliye, pa neglije. Ekri Mrs P 56. Gen anpil nan nou menm ki gentan gen telefòn mwen. Voye tèks ban mwen. Voye email nou ban mwen. Fon voye yon nimewo telefòn ban mwen anba live lan, m pa bezwen konnen kote nou voye l. Degaje w kou mèt Jan Jak pou kòmanse fè kòb. Ban m di w yon bagay, ou poko konprann. Let's say, jodi a la ou di konsa ke, oh, mezanmi oh, gade, gade m gen 3 chanm kay la, kay la vrèman vre byen ranje, byen bagay, m ap kite l pou timoun yo, k al lekòl byen lwen, ki poko prèt ap tounen. Ha! Sa Mrs P 56 di a, ou kwè m pa ta fè l vrèman vre? Clean kay yo. Byen pwòp kay ou tout toujou clean. Bay Mrs P 56 yon ti kòd. Di l ok, envite m nan Airbnb. Paske si m envite w, si m fè 50 dola, w ap fè 50 dola. Se sa sèlman m fè. Kounye a mwen menm, m p ap chaje w pou m ba w leson, pou m ba w ti leson pou kòmanse biznis lan. Paske ban m di w, lè youn ladan l, ou envite tout kominote a rantre ladan l, epi ou kapab bay yon push. Mwen menm mwen gen dwa jodi a la, m ba yon push, m chita, m ede w, m ede w, m ede w set up account lan, epi mwen di w konsa ke ok, mwen menm m fin ede w set up account lan, m fini. Èske w konprann? Se pa lajan m pral fè sou ou, se ede m vin ede w pou fè kòb. Youn di lòt. Pase mesaj la. Pataje l. Kèlkeswa kote nou ye a, kèlkeswa nan ki gwoup nou ye a, pataje l. Epi n ap di m. 3 chanm ou gen lakay ou a, mete l au service de Airbnb. Sa pa vle di ke si w gon moun ap vin lakay ou, ou pa ka rezève chanm sa a. Non. Si w vle pitit ou vin lakay ou, ou pa vle l dòmi nan family room, ou gen dwa di ok, pitit la ap vini pou yon semèn, ou bloke tout semèn nan nèt. E m ap montre w lè pou bloke semèn nan, kisa pou fè tou. Èske w konprann sa m di w lan? Èske w konprann sa m di w? Se nou youn ede lòt, nou youn ede lòt, mwen fè w, ou fè yon lòt, yon lòt fè yon lòt, yon lòt fè yon lòt, yon lòt fè yon lòt. Sa pa gen chain of command ladan l. Non. Mwen ede w. Ou ka pale de mwen demen si Dye ve, lè w ap fè kòb. Ou di, ah, gon konsèy Mrs P 56 te bay. E konsèy sa m te pran, jodi an gade kote m ye. Ou pa gen dwa regrèt lè w mete kay ou nan Airbnb. Ou pa gen dwa regrèt paske ou mete l nan Airbnb, y ap pran taks la sou ou, lè fen ane a vini, y ap voye papye taks ou ba ou ke ou peye leta taks. Ou pa fè l anba tab. Kite yo pran taks ou sou ou, nòmalman, kite yo pran tout sa ke y ap pran sou ou, epi kounye a la ou menm, ou konn kisa w ap fè. Ou pa fè tout kòb ou foure l nan pòch ou non, ou bay leta sa ki pou leta. Donnez à César ce qui est à César. Et à Dieu ce qui est à Dieu. Ou konprann? Lè kounye a la, ou menm, ou fin rantre nan Airbnb, ou kòmanse fè kòb pa w, kounye a ou pral di, entèl, poukisa kay ou a chita la, l ap dòmi? Fè yon travay ladan l. E lè m di w sa, lè moun yo vin lakay ou, Airbnb gentan tcheke yo, gon seri de bagay yo pa ka fè lakay ou. E si yo fè l tou, ou rele Airbnb, ou konplenn pou yo. Ou afiche moun nan. Sa l fè a, ou mete l sou paj ou, ou mete l nan feedback w ap bay moun nan. Tout moun, lè l al lwe, lè l voye kontra l bay yon moun, yo pral gade tout feedback yo mete sou li. Si w menm, ou pa vle moun lwe moun sa, ou di Airbnb, moun sa m pa vle vin lakay mwen paske men rezon ki fè ke m pa vle l vin lakay mwen. Ou pa ka cancel moun nan konsa. Fò w pase pa Airbnb. Paske si w cancel li, Airbnb ap chaje w yon kòb. Ou pase pa Airbnb, ou eksplike yo rezon ki fè ke ou pa vle moun sa vin lakay ou. Yo menm, yo gen fason pa yo touche. E se pa yon pakèt kòb y ap pran sou ou non pitit. Eeyy! M pa kache di nou sa. Si nou pa pran avantaj avèk Airbnb, se pa Mrs P56. Mwen menm mwen pote konsèy la pou nou, nou menm pran avantaj la. M vin di nou konsa ke m vini pou nou fè kòb, si nou pa vle fè lajan, se pa mwen menm. Ou retired, ou gen 3 chanm a kouche lakay ou ki vid, ou gen 2 chanm a kouche lakay ou ki vid, ou gen yon chanm a kouche lakay ou ki vid, ou kapab fè kòb avèk li. Ou pa retired, w ap fè 2 djòb, w ap fè 3 djòb, ou gen 2 chanm lakay ou ki vid, ou gen yon chanm lakay ou ki vid, ou ka fè ti kòb ou avè l. Ou kapab fè kòb. Bon gen moun menm se master bedroom yo yo lwe. Pou yo mete moun nan nèt yo ba l master bedroom nan, l gen twalèt pa l. Si se 2 twalèt ou gen nan kay la, ou pa vle, ou pa vle, ou pa vle, ou gen timoun nan kay la, ou pa vle moun nan sèvi nan menm twalèt avèk. Yo ba yo chanm nan. Epi moun nan pa pral vòlò tou. Si w gen bagay ou, ou vle retire, ou mete yon kote, ou sere tout afè w, moun nan pa gen pou la, moun nan pa vin lakay ou pou l vin fouye. Moun nan la vin lakay ou, dèfwa se travay yo vin travay. Èske w konprann sa m di w? Dèfwa moun nan vini, li gen kèk tan, li pa vin nan zòn nan, li vin vizite l. Moun nan pa vin vòlè afè w. Moun nan pa vin derespekte w. Paske tout sa ki pase, moun sa a genyen tout enfòmasyon li nan men Airbnb. Ou panse moun sa a, li pral fè yon stipidite konsa, si se yon moun serye? Non, l pap fè l. Paske moun ki serye a, li pap bay Airbnb ID l. Non. Moun ki pa serye a, l pap bay Airbnb ID l. Moun ki serye a, l ap di, oh, se nòmal, paske moun nan pa konnen m. Èske w konprann sa m di w la? Pa neglije pataje mesaj la avèk tout zanmi w, avèk tout moun ou konnen. Airbnb, kèlkeswa kote w ye a. M pa care ki state ou ye. Depi w kapab, ban mwen yon kout fil. Voye telefòn ou ban mwen. Paske ou gen dwa pa jwenn telefòn mwen. Voye email adrès ou ban mwen. Mwen menm m ap kontakte w, m ap ba w eksplikasyon, si m kapab ede w, m ap ede w. Paske mwen vle ede kominote pa nou an, kominote ayisyèn nan, ki gen yon seri de bagay nan peyi etranje kote bil chè, ou kapab fè yon extra income pou mete sou sa w genyen an. Ann mache, ann derape. Kiyès k avè m? Si w avèk mwen, di w avèk mwen. Si w pa avè m, di w pa avèk mwen. Paske m pa vin ba w manti. M vin ba w verite, m vin ba w verite a, e avèk avèk tout egzanp li. Paske mwen menm m son temwayaj vivan. Èske w konprann sa m di w? M vin pale avèk nou. Si nou vle koute m, koute m. Nou pa vle koute m, sa se nou menm. Men, m vle fè nou fè yon ekstra lajan. Alò, pa bliye, pataje mesaj lan. Abòne avèk chanèl la. Renmen mesaj la. Kite kòment. Epi pa bliye voye enfòmasyon mwen menm map kontakte ou epi map wè kò kisa w kapab fè. Ke Bondye beni nou, si nou pa vle fè lajan se pa mwen menm. Bye bye! I love you! Eeh.